Misyon akonpli, bon, ou pa di m menm di m anyen. Kisa w vle pou m di w? Mwen m pap ba w manti, misyon m nan gentan prèske fin akonpli koz. Tèlman w jere bagay yo. Yeah. Bon. E pa m nan, gade, ban m di w. W ap jere afè pa w, epi ou te fin pale avè m pou yon bagay, ou pa janm di m anyen pou sa. Se fè nòmal, m ap jere sa m bezwen, ou menm ou pa sou sa. Kòman m fè pa sou sa? Kisa m pral fè pou ou? M pa gen anyen m pral fè pou ou non. Ah, e pa vre. Paske mwen menm, m jere sa m gen bezwen. Ou te ban m pou, m te di w m ap ede w vrèman. Men si toutfwa ou pa met aksan sou sa, mwen menm m pa gen anyen m pral di non. M pa gen anyen m ap ka fè pou ou non. Ah, ban m di w, lè m t ap pale avè w la, ou te di m pa bezwen anyen nan men w. Ou di w ap jere tout bagay pou mwen. Ou di nan ti kras tan w ap jere tout bagay pou mwen. Men sa gentan gen anpil tan la, ou pa janm di m anyen non. Men se ou k renmen yon fi, se pa mwen k renmen l. M konnen m renmen l. Mande sa w pale avèk nèg la, nèg ou a. Nèg mwen, ki nèg mwen sa? Ou pa ou te di w renmen nèg ou a? Nèg m te bay siyad la. Ou menm ou toujou gon bann pawòl w ap pale. Non, se ki, oh, ou konnen m jalou. Non, men ou te fin bay nèg la siyal, kounye a ou panse l t ap ret avè m? Lè li pa ret avè w? Non. Si Bondye, m t ap chache bagay sa, Seyè. Sa l yo t ap chèche a? Ou te kite avèk nèg sa? Ah bon, m ap fè l vini, m pa t pou chèche anyen mwen non, e mwen k pou chèche a. Se pa lè bèl ti blòdè ki sou katye a, tankou wè resan tankou m. Chache yon lòt, chache yon lòt nèg. Ou menm ou gen dwa voye m nan ti resan, mwen m bay ti resan sa yo m pa renmen yo. Men tankou nèg la pa gen stil, nèg la pa gen stil. Men sa pa enpòtan. Mwen m ka e granmoun nan m renmen, m ka renmen a granmoun nan. Nèg la pa gen stil, men ta pa gason sou katye a. Men ou menm k fè ti nèg la kite, ou menm k fè l kite avè m. Li kite avè w, bay serye. Ou ba l siyal nan tèt li. Si bon. Men Don wè met aksan pou m apwoche avan yè Don t al lakay mwen. Li te fè, li te pot kado pou mwen, pou se Don pa ret sou Julie ankò, kounye a si w pa pran Julie se ou k pa vle. Kòman mwen k pa vle a? Ou menm ki pa vle, koz mwen menm Don prèske aksepte avèk mwen. Ou menm ou pa met aksan sou sa. Non, depi lè w ap prale a, m gentan sispèk sa wi. Yeah. Ou konn kisa w fè? Ou toujou ap jere aksyon pa w la, mwen pa m lan ou rete ou pa janm di anyen sou li. Men se pa m li ye, se pa m li ye, se sa pou m jere. Ou menm si w pa jere pa w la, m pa gen epi dayè m pa touche nan men w tou non bay. Non, ou pa, gade. E kouzen m ou ye, fò m gon ti jan pou m jere w, m pa touche nan men w. Men kouzin, ban m di w. Mwen konnen se kouzin mwen ye, se vre. Men lè m t ap pale avè w a, ou te pale yon jan avè m. M te gentan konnen. Yè m te pale yon jan avè w. Se pa w k renmen yon fi? Yè pou menm ki renmen l. M renmen l, se vre, men ban m di w. Aksan sou sa. Mwen m pa gen anyen m pral di odela paske li menm li mèt tèt li. Si toutfwa m gentan di l ou se sesi ou se sela, m ba l tout bon yo. Tout bon yo gentan nan men l. Ou menm ou pa met aksan pou pran l. Sa pa gade m non, sa pa bagay ki gade m. Ban m di w yon bagay. Se jèn jan w ye dayè m pa t menm te sipoze di Julie an. Yo te sipoze pran nan fòs kouraj. Non, ban m di w yon bagay. Men, sa k fè ou te rive sou Don Melo? Se akoz de mwen. Depi lè l te vin lakay la, ou te jwenn yon mwayen pou m te fè nou pale. E pa vre? Men, Julie a, m pa jwenn li menm. Kòman w pa jwenn li menm? Sa w ap di la? Kòman w pa jwenn li menm? Bon, ou rankontre a Julie, ou pale avèk li. Mwen menm tou, m fè l de apwòch, m di l se kouzen m ou ye. Konprann ba yo, ou pa lèd, ou se yon bo ti gason, bagay. Bon, jan m te pale l tou, se sa ou konnen. Bon, si toutfwa kounye a ou pa mete jèn jan deyò pou pran fanm nan. M pa gen anyen m al di w non, mwen menm misyon pa m nan, m p ap ba w manti, li deja. Mwen, sa m ka fè, sa m ka fè, sa m te ka di w, e bat pou pran nimewo telefòn li. Estil bagay mawozo ap ret. Kòman mwen menm ki pou pran nimewo telefòn ba. Kòman w ye? Mwen anfòm, mwen. Talè w konn nèg sa tou? Non, e nèg w ap mache pran sou katye a ou menm. Non, e rekonèt, m rekonèt li pa anyen. Yon sak, oh, ou pa konnen w nou fè. Mwen pa janm konn moun ou. Ou anfòm? Mwen anfòm. Mwen pa janm wè w. M la wi, m pa fè bri, e ou menm? Kè nou fè konsa? Trè byen wi. Sa w genyen zanmi m? Zanmi w li ye. Ebyen tann li pale avan. Ale menn, pale menn, bande a pa sou sanm deja menn. Ban m di zanmi. Oh, ki zanmi? Konbyen fwa m wè w? De fwa ou twa fwa? Se 3 fwa m wè demwazèl la, m kwaze avè l. Kijan w rele menm? Don Melo. Ay fout, mawozo sal la. Ah, m rekonèt li. Mwen tande pale de nèg sa, rele. Hey! Pi gwo mawozo ki sou katye a isit la. Ou rekonèt mwen? Se yon malouk li ye. Bagay serye? Wi. Li gen mennaj wi. Kiyès ki mennaj li a? Kiyès ki mennaj ou a? Moun ki mennaj la. Bon, se nèg ki trè popilè si w rekonèt mwen. Ou popilè. E depi w mawozo tou ou popilè sou katye a. Mwen m konnen m te gon ti mennaj paske moun ki mennaj li a e zanmi m li te. Pandan ke sa, kòman sa ye menm? Nou ka anfòm? Kòman mesye a ye? Ki mesye? Ki mesye? Mesye m konn Li kite avè l, li kite avè l, m fè l kite avè l. M pa renmen mesye sa non. Sa jenòm sa ye pou ou? Ti frè m wi. Epi m ap pa fè jalou konsa? Oh, m pa konnen w frè, pa vin ban m lamen menn. Non. Li mawozo li, li ka jalou. Se pa kèk malfektè tou wi menm. Kiyès ki malfektè a? Ou menm. Se pa vre. Ou ka di tout sa w vle. M ka di tout. Mawozo, mawozo, mawozo sal ankò nèg yo di. Sa m pa janm wè demwazèl la, li pa zanmi w ankò, m pa janm wè l non. Demwazèl la te zanmi m wi, m wè l jis ap fè stil li, m pa konnen m nan li menm non. M pa janm tande l tou non. Mwen m pa ba w manti, li te tèlman ap fè stil sou mwen. Sista, ann ale tande sista. Non, kite m fin pale avèk li. Li t ap fè yon pakèt stil sou mwen, li te konn, yon lè li te rele m, li di m konsa, o e vagabon m ye. M pa t gen kondisyon sa yo avè w, pa fè m sa. M pa t gen kondisyon sa yo avè w, kouzen, konprann? M pa t gen kondisyon sa yo avè w, m te gen kondisyon m t ap ede w. Sa vle di, de menm pou mwen menm tou, si Don Belo pa t aksepte avè m, ou t ap di, ou t ap fè Don Belo de apwòch de mwen. E, m fè l, m fè l. Li t ap vin aksepte mwen menm m fè yo, ou pa gon bal ki pati. Kisa w vle m di? Pou m byen di w, wè Don Belo se kouzin, se zanmi m li ye. Ou menm se kouzin mwen. Pandan w se zanmi m, tout sa mwen wè Don Melo vle fè avèk Djouly, m toujou ap bat pou m enpeche l. Ou pa konn sa? M toujou ap bat pou m enpeche bagay sa yo. Ou li, ou pa janm fè sa yo pou mwen menm? M pa janm fè yo pou ou? Non. Anben mwen menm ki pral bo a fi a pou ou? Kounye a men bagay ki pi rèd ou voye m pran nimewo telefòn. Ok, pa gen pwoblèm. Epi tou m pa gen kenn nimewo telefòn m pral pran. Non, gade, e zanmi l ou ye, ou ka fasil pou pran nimewo l. Mwen m pa fasil ditou bagay gason ak fi, li pa fasil menm. Non, m pa gen nimewo m ap pran pou ou. Si tout fwa m fè tout sa yo deja, ou pa ka pran nimewo a, w ap rete san fi, w ap chèche yon lòt fi. Dayè, e pa sèlman Djouly gen kòm fi. Gen lòt fi tou, chèche yon lòt fi. Enben, men se Djouly m renmen. A men sa se bagay, mwen m pa ka, m pa ladann. Epi m pa touche pou dosye sa tou. Epi m prèske retire kò m ladann koz ou pa sou sa. M fè travay pou moun ki sou sa, ou pa sou sa. Pa pale m de afè Djouly. Chèche yon lòt moun. Chèche yon lòt fi. Se pa sèlman Djouly ki gen sou latè, Deni. Chèche yon lòt fi. Si m konnen ou pa t ka fè bagay sa, m pa t ap menm gade w pou de bagay sa. Men ou ka toujou chèche yon lòt fi, kouzen. Ou pa wè kenn lòt fi ou renmen? Men moun m renmen an se li. Gade, ban m di w, ban m. Yeah, mawozo, mawozo, afè mawozo k ap regle. Kijan, kijan, kijan menaj ou a rele? Talè, chita kite m pale a misye. Kijan menaj ou a rele? Kijan menaj ou a rele? Ah, e se ti pou yo menm. Non, bay se m ap pale. Ou pa di malfektè m ye? Ok, frè. Ok, malfektè. M pa konnen, m pa konn si li, m pa konnen si m ap wè l ankò, men pou le moman, nou pa zanmi, nou pa pale. Sa, depi jan m te wè demwazèl sa, m te wè l pa t ap ret zanmi avè m. Bon, ebyen. N ale, n ale men, n ale men, n ale men, deplase la men. Mesye a e mawozo li ye, l ka. Ou menm e sèl sa w ap mache fè sou katye a. Mache pran nèg. Wè ou menm m p ap sòti avè w ankò non frè m, m p ap sòti avè w. Depi m ap pale avè w moun ou kwaze avè l, w ap bay moun siyal, w ap bay moun bourad. Yo ale non men, pa misye ap mache tou piti dèyè a men. M ap tande pawòl moun men. Ou toujou sou batay, lè y ap kraze zo deyò a frè m nan, m p ap ka fè anyen pou ou papa. Oh, misye. Ou depi w wè moun ap pale, ou e lè w konn ap pale a moun, m konn enpeche w pale. Ou jan mwen m ap pale a moun? Wi. Moun m renmen an se li, se li m oblije fè apwòch a li. Si m pa t renmen Chèche yon lòt moun. Kòman chèche yon lòt? M chèche yon moun m pa t renmen. Non, m pa nan bagay sa. An men, sa w fè nòmal si tout fwa w pa sou sa, mwen menm m ap chèche yon lòt fi pou ou. Kòman sa? Paske m wè w rete la, Julie, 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 An men se li m renmen. Èske w pa renmen Don Melo epi se avè l ou pale, hein? Kòman? Ou renmen Yves non, se avè l ou pale? Non, wi, m pale avè l. Ou menm si w renmen Julie, ou pa ka konvenk li. Kòman fanm yo se yon fi li ye ou se yon gason? Fòk ou pa ka konvenk li la. Sa l ye? Jèn jan w ye, met jèn jan w, met talan w deyò bay. Tout sa m fè, tout sa m fè, li pa janm aksepte sa m fè. Hein? Kòman? Sa m fè, tout sa m fè, li pa aksepte. Jiska prezan m pa konnen, m pa ka ede w. Mwen m pa ka ede w nan sa ankò. Bay vag. Bay vag, chèche yon lòt fi, mwen m ap chèche yon lòt fi. Ou ta renmen m bay vag ou menm? Pandan m gentan di m ap bay vag la, ou gentan di bay vag? Enben, ou kontinye emisyon pou kont ou, m pa gen emisyon m ap kontinye avèk ou. Chèche yon lòt fi. Bay vag sèlman Julie ki kòm fi. Epi tou, m deplase m ale. Nah men. Ba moun nan fon fucking bagay pou ou. Sa vin ranse menm. Moun nan i fè pay la epi pam lan i pa ka fèl. Sak pase? Kounye a i panse m ta pral nan griyen dan avèl menm. Hein? Yo sa gen la menm. Poze menm. Yo, yo, yo. Tout kote m yo la ou men, ou tout kote. Kouman menm? Poze yo menm. Ou sot la. Mwen pa janm soti la menm. Avèk kouzin mwen m sot ap pale la menm. Nan lonbraj, nan lonbraj la. A mouch. Isi m soti wi nèg. M mèt vin nan lonbraj la mwen, yon ti shopping m sot fè la, ou konprann? Sot fè shopping non. Sa m sa. Ann kanpe, ann kanpe. Konbyen de shopping non menm? Ap gen la, ap gen la. Yo, avèk kouzin mwen m sot pale menm. M bay fon bagay pou mwen. Li, nou chak gon misyon n ap fè. Li fè misyon pa l la, pa m lan li kite l. Kisa l ye la, kisa l ye la? Ou pa eksplike m non. Non monchè, yon ti dam menn. Ti dam sa di misye, li te gen pou li te pale avè l pou mwen menn. Kounye a, li, m ap jwe yon blòdè pou li tou frè. Kounye a li fin bon nan blòdè a mwen. Epi mwen menm ki Bon, bon, ok, ann kite sa, ann kite sa. Bon, kot sa m te ba w jere mwen? Ou pa di m anyen, ou pa di m anyen. Kounye a w kanpe kot sa m te, ou te jere m ou menm? Kisa? Ou te jere m? M te gen misyon pou m te fè pou ou. Ou pa sonje lè w te wè m te chita, m t ap pran, m te chita, m te poste m, ou wè m chita, ou rele m, m nan m di w, baz m ap ba w jere yon bagay mwen, lè m te moutre w baryè katye fi an pou w al pale avè l mwen. E sa m ye pou ou, e pa gason, ou pa pale avè l tou? Epi w ap vin di m kouzin pou l jere m, si ou pa ka pale avè l tou? Men sa se ou frè. Sa e mwen. E jere afè w. Genlè bezwen, genlè a fanm nan w bezwen renmen. E menm si m te bezwen renmen avè l. Ok, ou pa sonje yo te di m sa yo e patnè m ou yo, ou pa ka pran fanm mwen. Yo pa patnè, kraze m depi ou pran fanm nan frè m, m ap tire w papa. Tonnè boule m Rizabòl. W ap tire m, m ap tire w avan frè. Ou mawozo twòp baz, ou mawozo, ou pa ka bezwen pale yon fanm e kouzin w ap fè pale a fanm nan. Ou pa mawozo tou? Ou bezwen pale avè yon fi epi se mwen w voye. Mwen pale avè l, mwen te bal fè yon ti bagay, mwen t ap teste w, e te pou tout bon. Epi m pale avè l tou frè. E te pou tout bon. M pale avè l frè. Ou pale avè l. Wi. Wè, ou antrave anba m tande baz. Kòman m antrave avè w la? A wè, patnè nou ye, nou pa ka nan kont mwen, ou konprann? M lage tande frè, m sot fè yon ti shopping la. Ya, pa gen pwoblèm. M ap fè yon ti chita. M p ap tèlman ret anpil non, koz m gon bagay m al regle lakay mwen. Ok. Ay. Aprè sa, sa w regle? Non, fanm mwen konnen. W ap fè sa ki bon? M ap gade san pran. W ap gade san pran. Sa w kite mwen la? M pa kite anyen pou ou non jiskaprezan. Nou gon bon ti tan wi nou pa wè. Ya, nou pa wè lontan. Mwen ap fè bèl moun. Ki bòy sa? N ap fè lèd moun, n ap fè bèl moun, n ap fè tout. Ok, w ap fè tou lè bagay. Ou konn depi lè m t al lakay ou a, lè m rive, m tèlman ap panse avè w. Ou serye? Oh! M tèlman ap panse avè w. E m gen yon patnè m ki te rele m tou. Ok. An palan de ka, misye ap di m, misye ou konnen misye patnè m li ye, lè m ap di l men ki sa k pase, misye di m men kijan pou m jere bagay yo. Si m jwenn yon moun renmen m, sa pa konn rive souvan. Ok. Fò m kapab renmen moun nan. Si m byen konprann la, ou pote yon bèl nouvèl pou mwen la. Yeah, m ka pote yon bon nouvèl pou ou. Ok. Allons-y. E sa m vle di w? M vle di w ke. Yo, alo Wisnel menn, kòman ye la menn? Kounya m gen telefòn wi menn. M gen telefòn wi menn. Sa k pase la? Ki jou nou ta wè la menn? Hein? Ki jou nou ta wè la? Di, pale m non menn. Hein? Yo, Wisnel. M nan plas sa la, vin kote m non menn. Ou pap ka vini? Hein? Di m non menn. Ou pap ka vini? An, pa bò lòt bò a? Anben oke, m ap ret tann ou la. Depi w renmen m a tout kè w, depi w renmen m, se pa mizè w pral fè m pase. M ap eseye. Men non, pa vrèman sa w di an, kòman mizè a? Kote w ye, w ap ye, w pap mare, sa vle di ou lib pou fè sa w vle, se pa nan kòd m pral mete w, se pa yon kote m pral sere w. Ok. Si toutfwa ou wè w pa alèz, ou lib pou fè sa w vle, sa vle di. Sa vle di, si m pa alèz, m ka kite w tou sa, se sa w vle di? Sa vle di m renmen w, m konnen m renmen w, men pa gen relasyon k ka kraze jan m di w lan. Sa vle di si toutfwa ou menm ou pa santi w alèz, se mwen sèl ki alèz, ou ka fon lòt chemen, sa vle di, se pa pou otan m renmen w nan pou m ap di w men sa pou fè, men sa pou fè, ki pral ou konprann sa m di w? Sa vle di ou mèt tèt ou, ou lib pou fè tout sa w vle. Men m panse w ap alèz, sa vle di m pa pral fè w de bagay pou. Yo! Oh, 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 sa gen la frè? Mwen la wi menn. Poze w la frè. Oh, gad misye mesye. Wè, kounye a m gen telefòn. Ou pa ret nan lari ankò frè? En en, m pa ret nan lari ankò. Sa w vin fè bò isi a la? A ou konnen. Nèg poze m. Depi, a fè lontan m pa wè w anba ankò wi menn. A ou konnen, m te kwaze a yon ougan menn. Ougan an retire m nan lari menn. Ou wè kounye a la wè m. Ou pa tande, wè kijan misye fre. W ap fè jènjan. M fin a lajan ougan. Ou wè kounye a la kijan m ye. Ou kite yo ale. A, m pa nan lari ankò. Apa w kite fanm kounye a. A ou konnen. W ap vire. Alò nan mennaj w ap fè ban balon. Hein? Alò nou kite nan mennaj la wi. A ou konnen. An n fè bò isi. An non. An n fè bò anba la non. An non. Li pran. fè lontan m pa kwaze tifi non menm. Pa alèz. M panse m pral fè w tout sa m ap fè w yo, w ap alèz. Ok, ok. Ebyen, an palan de sa, mèsi wi paske m wè w te voye kòb la mwen. Se kòb sa, avèk kòb sa m te gen m al pase vakans. Ok. Se avè l m t al pase vakans, tou sa. Ou te satisfè kanmenm? Wi, m te satisfè. Epi fanmi m te mande m yon bagay tou. M te voye l ba li. Ok. Sa vle di, nan sans sa m wè, ou ede m kanmenm. Yeah, m te manje pòm nan wi. Pòm nan tèlman te dous. E vre? Anpil. Wi. Ou te renmen l? Anpil. Ok. Vrèman. Mèsi. Lòt semèn m ap fè w lòt sipriz ki pi gwo toujou. Vrèman? Yeah. M ta swete sa. Tèt chaje. Ebyen ok. M ta swete sa. Ok. Apre sa. Men m pa vle, paske, men se pa sèl ou, m pa vle w konnen paske ou di m ou renmen m nan, pou w panse se sèl ou menm ki ka di m ou renmen m. Gen anpil moun ki di m yo renmen m toujou. Men yo pa pwouve w sa. Sa vle di se mwen ki gen chans pou m pwouve w sa. M gon patnè, m gon yon ti, yon demwazèl, m gen 10 an depi nou zanmi, men li menm, m santi l renmen m. M santi l renmen m, men li poko janm di m sa menm menm menm, menm yon fwa. Enben, li pap gen chans pou l di w sa ankò piske m deja pran plas la. Men ou menm, ou vin pou bon wi. Ya, ou pa sispèk sa? Non, ou vin pou bon. Ou ta wè w mama pa ta vin pou bon. M vin pou bon koz mwen menm, m te di w sa lè n t ap pale an, m te di w kote fè a cho e la m t ap pran. Men pap gen okenn pwoblèm paske si pa egzanp yon jou ou ta bezwen e kòmsi anpil love m pa ka ba ou l, anpil lanmou tou sa. Kòman w pap ka ban mwen nan? Non ou konnen petèt menm jan ou wè. Menm si toutfwa w pa konnen m ap montre w. W ap montre m. Oh, ki pa yon pwoblèm. Mari m pa konn yon bagay. Sa fè nòmal pou m montre mari m, pou m di mari m men sa m vle, men sa m renmen. E m ta swete pou w kenbe yo lè m montre w. Ok. Epi pou mete yo an aplikasyon koz m renmen lè m bay yon moun yon konsèy oubyen montre. Ba la menn. Depi lè w fin kay ougan an, mwen w ap fè jènjan nèt. M konnen nèg poze menn. Kyèt menn, ou pa di m sa w fè menm non menn. Ah ou konnen, depi lè ou konnen depi lè m fin kay ougan, ou wè kijan m mache. Ou pa wè? Sa w ap konnen, m gade wè si m ka fè l. Konsa e pa vre? Konsa w met ti pye sa devan. Ah, wè m ka fè l tou wi, m pral aprann fè l monchè. Ti mache a fri. Wè m gon patnè m la, m gon patnè m la. Ki m, nou tou, yon bon zanmi m li ye, nou toujou ansanm baz. Wè m pral montre misye ti mache a, ti mache a fri, m ba w respè a lage la non. Sa l ye frè? Apre sa, sa k pase la menm? Ah, ou konnen nou poze menn, n ap fè jènjan kounye. M koumanse chanje mòd tou, pa wè? So wè nan pye m la, wè, Adidas. Lanmi. Ah, ou konnen frè. Sa n ap fè, nou prale menn. Ah, ou konnen menn. N ap fè isi menn, n ale non. Ann ale menn. Bon, depi lè nou pa wè menn. On sèl kou, kite on sèl. Pran moun on bagay pou l, pou l, pou l pran sa lou. Pa gen pwoblèm non cheri a. Mèsi. Mèsi kanmenm. Ou poko fè kè m kontan, ou poko fin fè kè m kontan. An palan de sa, ou te di manmi, ou te di fanmi yo ou gen mennaj? Non, m potko di fanmi yo anyen non. Ok. M jis, m t ap tann toujou, m t ap swiv pou m wè kijan sa ap ye. Ou konnen. Fòk ou mete yo okouran di ou gen mennaj, ou pa lib ankò. Sa vle di ou menm, ou vle kapte m nèt? Nèt. Fò tout fanmi konnen ou gen mennaj, fò w mete tout moun okouran. Men, kòman w ka montre m ke w renmen m nan moman la? Jiska prezan se ou menm ki vini, m te, la, lòt jou lè n t ap pale an, m te di w mwen renmen w, lè m t ap fè w de apwòch la, men w te di m non, pa mwen, pa mwen. Kounye a se ou ki vin fè kè m kontan, ou jwenn yon moun ki di w li enpòtan, konprann? M panse se ou menm ki, si w gen yon, yon bagay ou ta montre m èske w aksepte, se ou l ap ye, paske mwen menm m deja renmen w. Konprann? Se ou menm ki gen pou fè yon jès pou montre m èske nou ansanm ou pa.